Hey, ça va? J'espère que vous allez bien. E trè souvan yo di, ou kapab damou yon sèl fwa. Men l trè difisil pou fè yon sèl chwa menn. Trè trè difisil. Yo di vrè lanmou pran tan pou efase. Sèt. Yo di lè w obsede tout bon vre, lè w renmen yon moun tout bon vre, lè w damou yon moun tout bon vre, fòk ou redamou pou sa efase. Ebyen, jodi a kite m tou pwofite aprann ou, menm koulè w m bliye. Kite m fè w konnen ke m damou tèt mwen. M bliye w, m redamou tèt mwen. So, m aprann jwe foutbòl pou kont mwen. M aprann mennen tèt mwen sòti. E m aprann chita pou m bwè kleren pou kont mwen. M ka fèt nan yon milye ki pòv. Men si m pa mouri ak richès, se fòt mwen. So, m pa ka ba w responsab echèk mwen. M renmen tèt mwen konnya. M damou tèt mwen konnya.